E se sa k pral fè mechan pral ba w non dyab. Paske malgre tout sa l fè dèyè w, l pa ka pran w. Paske w pa senp, ou vin konplike, ou vin ekstraòdinè. Se gran bagay lè w se moun Bondye. Mèt chita prezident. Nou kontan. N ap kontinye avanse a la glwa de Dye. Seyè a fè gran bagay nan vi nou. Pa gen moun konsa aswè la. Seyè a fè gran bagay nan vi nou. Di Seyè a fè gran bagay nan vi nou. Nous sommes dans la joie. Fè kè w kontan ou ka Bondye. Menm si w pa gen lajan pou al shopping, men Sentespri nan lavi w. E nou pral priye aprè mesaj la pou tout malad. E Satan ranje kò l nan fen ane a l ap ba yo traka pou l mete anpil moun kouche lakay. Nou pap kouche nan fen ane. M fè w ane an byen, n ap frape, n ap chache Bondye. Pa ta ka nan fen ane ap vin kouche. Ke tout lespri kouche, latè fann y antre dans le nom de Jésus. Amen. Ann avanse pou n fini. 2 Tesalonisiyen 2, vèsè 3 a 4. N ap avanse. A la glwa de Dye. Ouvè kè w, priye nan kè w. Seyè a voye yon mesaj pou ou menm ki nan Facebook, nan YouTube. Seyè a voye yon mesaj pou ou, a la glwa de Dye. Nan dènye madi de lane sa a, al soti lwen avèk nou. Li fè gwo bagay. Que personne ne vous séduise d'aucune manière. Car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Et que ça est? Hein? L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu. Il faut, kisa? Que l'apostasie soit arrivée auparavant. Avant que l'antéchrist paraisse, ebyen swa, fòk apostazi a parèt. E yè swa nou te kòmanse manyen sa yo rele apostazi nan tan sa. Se yon bagay ki grav. Jan w wè tan sa prale a, jan lemonn prale an jeneral, e an patikilye jan legliz prale. Pòl di, pa kite moun sedwi w, ba w pawòl ki pa nòmal. Paske avan Kris, avan antekris parèt, fò apostazi a rive nan dimansyon elve, menm depase. Epi antekris pral parèt. Men avan antekris parèt, Kris ap gentan parèt. Men l pap desann sou tè a, e sa yo rele anlèvman an, legliz ap gentan anlve. Men nou te wè dimanch maten, limaj de lantekris gentan pran plas devan ofis li. Limaj la gentan syeje devan ofis li. Se yon senbòl. Men sa k dèyè senbòl la pral parèt. Paske apostazi a gentan fin rive nan yon dimansyon egzajere. Kounye a, sèl sa k rete pou fèt la, yon bagay espesyal, se legliz ki rete pou anlve. Se sa k m ap ankouraje legliz depi dimanch lan, kòmanse fè malèt ou. Alò, sa lò tande, fè malèt, se moun ki gon vwayaj yo prale. Ou pa konn non kay plen moun epi men se ou k ap pati. Se pa sèl ou, se pa sèl ou k ap fè w. Men, sa ke ou gen dwa legliz, ou pa gen plan vwayaj. Donk, fè malèt prepare w la, se moun ki gen plan de vwayaj. Se moun ki gen biyè l nan men l deja. Se moun ki gen adrès kote l prale a deja. Se la, delivre. Pòl, menm Pòl sa te di m yè swa, nan 2 Tesa 2 vèsè 7, Le mystère de l'iniquité agit. Il faut seulement que celui qui le retient encore ait disparu. Qui le retient. Pwonon maskilen. Bon, pwonon neutre. Li pa di de ceux qui le retiennent, non, de celui qui le retient. E anpil nèg k ap kòmante panse se Sentespri ki kenbe l, ki fè l poko ka fè dega pou l fè a. Gen lòt nèg ki di se legliz ki kenbe l. En d'autres termes, Antekris la, l'esprit de l'antéchrist est déjà sur la terre. Dans le monde en général, dans l'église en particulier. E m te di dimanch maten, tout moun k ap fè opozisyon ak mesaj de sentete, ou anime ak lespri de lantikris. Paske, si w kont mesaj sentete, ou kont mesaj ki ka sove moun, mennen moun nan syèl, ou gen yon lespri antikris. Oubyen antikris ki kont Kris. Sa yon moun dwe konprann, se pa tout moun ki legliz ki pou Kris. Se pa tout moun ki legliz k avèk Kris. Se pa sa. Ou gen dwa gen tit, pozisyon, fonksyon, epi poutan ou pa avèk Kris. Kris gen 12 nèg avè l. Lan 12 sèlman, gen youn ki pa t avè l. Poutan y ap dòmi ansanm, y ap manje ansanm. Lajan gwoup la, se nan men l li ye. Epi nèg la anvye sò Jezi. Nèg la wè mò leve. Nèg la wè bwate mache. Nèg la wè bèbè pale. Poutan kè l pa janm pou Jezi. Sa vle di ke se pa etonan si w wè gen moun ki legliz ki nan eta sa. Se moun ki te wè l pa t pou li. Vwa ke ou menm ki wè l pa lafwa. Moun li fè byen pa t pou li. Moun li bay manje t ap di krisifye l. Alò ou menm, se pa lafwa yo di w sa. Paske ou menm, ou rantre la, paske ou rantre legliz, ou vin chache yon kouvèti. Kouvèti sosyal, espirityèl. Men poutan, ou ka pa avèk Jezi. Lapostazi yè swa, m te di ke siyifi partir, dériver, oubyen abandon, abandone. Abandone. Partir, dériver. E anpil gwo teyolojyen defini l kòm l'abandon de la foi. Legliz, tout sa k ap fèt sou latè, se paske lafwa fini. Tande, ti kal lafwa prèske gen kounye a, se prèske lafwa nan mirak, wi. Men, jwenn kèk moun nan tan sa a ki pou kanpe ak karaktè, pou di, mwen kwè ke Jezi ka sove m. Li pa fasil non. Li pa fasil. Sa vle di ke lafwa salvatris la kòmanse efondre. E sa k fè Kris te di trè byen, nan dènye jou yo, la foi du plus grand nombre sera refroidie. E jodi a, si w wè gen moun la ki kanpe dan lafwa, se gwo bagay wi. Si w wè gen moun la, malgre atak dyab ap fè lakay ou, amèn, ou pa pèdi espwa nan Jezi, se gwo bagay wi. Tande byen legliz. E se sa Pòl pral di m nan dènye tan sa a. Nou te wè yè swa, legliz, moun ki anndan legliz pral soti nan sa yo rele la vérité biblique. Jodi a, mesaj ki popilè, se mesaj istwa, se mesaj fab, se mesaj delivrans, se mesaj gerizon, Se mesaj pwosperite. Se mesaj w ap milyonè. Men sa k fè fòs levanjil la, nou sot ladan l. Sa k bay pwisans a levanjil la, nou sot ladan l. E se sa nou te wè yèswa lan 1 Timote 4, vèsè premye. Te m rafrechi nou li. 1 Timote 4, vèsè premye, Lespri di eksprèseman, nan dènye tan, kèlkezen abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits ki sa, hein? Séducteurs et à des doctrines de démons. E se sa k ap pase la. Nou jodi a, anndan legliz la, anndan levanjil la, gon bann lespri sediktè k ap bay traka. Nou kite lòt bagay sedui nou. Mackenson, fò ti mikse mikwo a plis, mezanmi. Nou kite tout lòt bagay sedui nou. E legliz, vrè sa k ta dwe sedui w, se la parole de Dieu. E yo di a legliz, m pa konn si w wè sa. Nou gen demanjezon pou n konn lapawòl. Lè se sèvis mirak, yes, chaje moun. Men lè se sèvis kote Labib ouvè, li bay dòmi nan je. Satan ba w dòmi nan je pou pa konn pawòl la. Tande byen. Legliz, paske Satan konprann byen, jou w konn pawòl la, gen peche w p ap fè ankò. Satan konprann trè byen, jou w konn pawòl la, gen vi w pa ka mennen ankò. Jodi a, legliz tonbe nan malpwòprete, legliz nan salte, legliz nan apostazi. Nou fè tout bagay, sof nou pa ret nan pawòl la. Se kòmsi nou te legliz. Oh, alelouya. Se kòmsi tout moun ki vin legliz vin chache yon bagay. Se yè m te vini konsa. Se yè m pa pral konsa. Men louwanj ou papa. Wa lage gras la nan pla men. Men Seyè a bezwen dèzòm e dè fanm k ap chante egalman, abandonne sa vie, tes craintes et tes vœux. Amen. À la grâce infinie. Èske gen moun avèk mwen la, hein? Du souverain des cieux. Lui qui trace la route au monde comme au vent. Conduira. Ah, men se gen Bondye. Legliz, legliz, gon dimansyon ou lage w nan men Bondye. Ou pa bezwen gen enkyetid pou anyen. Paske se yon sovè responsab. Otè a di, sovè a di. Konbyen moun ki kwè aswè a sa m di la, hein? Sovè a di li responsab. Jwenn avè l dan lapriyè. Gon nivo w ap mache ak Bondye, ou pa bezwen gon kib w ap mande. Bondye konn bezwen w. Bondye konn sa w ap travèse. Bondye konn sa k ba w kè sote a. Bondye konn sa k met chagren an. Ou plenyen twòp de dosye a. Ou pale a moun twòp sou sa. Jezi konnen sa feblès ye. Amen. Jwenn ak li nan lapriyè. Ou ta di, nou santi n fèb. Ah, men se ke Bondye ki lesplo. Epi sovè a, sovè a. Ti responsab. M gon papa responsab. M gon sovè responsab. E kòmsi tout moun vin chache yon bagay. Men manke moun ki vin sèvi. Seyè a bezwen dèzòm nan kèk sèvis ki pou chante, pran lavi m Seyè Jezi. Pran l, pran l, pran l, pran l. Mwen vle konsakre l ba ou. Pran chak jou e pran chak è. Amèn. Tout tan mwen vle louwe ou. Seyè a bezwen moun ki pou di, pran volonte pa m. Sa gen moun la, hein? Senyè, sa ou vle. Legliz, e nan tan sa a, legliz la pa prè pou anlèvman non. Pa la wi. Legliz la pa prè non. Legliz la pa prè non. E m pral ba w revelasyon la w a sezi wi. Legliz la pa prè non pou anlèvman. Ou wè lè anlèvman fèt, se yon ti kal k ap sove. Majorite moun an, se nan grann tribilasyon yo pral sove wi. Majorite moun an, se nan tribilasyon yo pral sove wi. Ti gwoup ki pral nan syèl la, se yon ti kal li ye wi. Legliz la poko prè non. Amen. Majorite moun ki pral sove, se nan gran tribilasyon yo pral sove wi. Paske legliz la, yon legliz kwatiyòkò. Nou gen yon legliz malad, yon legliz sal, yon legliz santi, yon legliz biznisman, yon legliz raketè, yon legliz mètdam, yon legliz ipokrit, yon legliz blofè, yon legliz plasadò, yon legliz pechadò. Yon legliz souye, yon legliz ki plis sou lachè, alelouya, ke yo chache Bondye, yon legliz ki san konsekrasyon, yon legliz ki vid. W ap sezi wè nan anlèvman se yon ti ponyen ki pral dans les noces de l'agneau. La grande majorité de sa yo rele legliz la, l ap pran gran tribilasyon. E legliz, veye tan sa byen. Veye deseni sa. Veye 2022. Veye 2022. Paske lan jou sa, gen sipriz ki pral bay. M pa konn si w wè sa, chak jou ènmi an pran vitès. M pa konn si w ap swiv sa lè. Chak jou ènmi an gon bagay l ap fè. Gon lwa l ap pase. Legliz, tant ou wè latè ap pran vitès opresiv sa, ou mèt konnen gon son k pral bay. Ou sanlè chita konsa, sa k prale yo, lè w gade w wè w anlè. Alò pou sa k prale yo, ou sanlè kouche, w ap dòmi, lè w reveye, se anlè w ye. Men pou sela, fò legliz ranmase pye l. Legliz, ou legliz apostazi. M te di apostazi a yè swa. Li pral manifeste nan konbyen? Nan de dimansyon. Premyè dimansyon apostazi a pral pran, se yon dimansyon teyolojik. Se ki vle di ke legliz yo va tounen yon legliz gagòt, yon legliz bòlè. Amen. Yon legliz salte. Kote ke moun k ap ministè yo, Bondye pa rele yo vre. Kote ke, oh, alelouya, glwa. Ou konn sa k fè legliz la sal konsa? Se twòp lidè Bondye pa rele. Èske gen moun? Èske m mèt preche? Sa k fè legliz la sal konsa? Legliz la pa gen bon dirijan. Legliz la pa gen bon gid. Legliz la gen majorite se degajè, demelè, mèsenè ki vin lon biznis, ki vin fè yon travay, men ki pa gen le fardeau des âmes. Si legliz te gen bon dirijan, legliz t ap ranmase pye l. Se pa sa? Ou pa konn wè gen de nèg, ou met deyò pou vakabon nan legliz la, epi lè li kite w, l al lòt kote a li dyak. Èske legliz la avèk mwen la? Gen moun yo chase pou imoral nan asanble, lè li rive yon kote, li pastè asistan. Paske dezòd la wi. Gen moun yo met deyò pou imoralite, lè lòt kote, li prezidan dam. Èske legliz la avèk mwen la? Si w pa avè m aswè a, kounye a m kanpe revèy la. Paske le grand problème qui se pose, se yon pwoblèm de kantite. Tant mwen gen plis moun, m sanble pi gwo pastè. E se sa lidè sa yo pa konprann. Se pa anpil moun ki fè w gwo pastè. Se pa sa. Se pa anpil lajan k fè w gwo pastè. Se prezans Bondye k anndan pastè a. Se li k pral di ki tip de pastè li ye. E lè prezans Bondye anndan w pastè, li pa fè demagoji non. Èske n avèk mwen la en? Se pa ak gwo wòb pou l rantre non. Se pa ak gwo kwa pou l rantre non. Se pa an lang pou l pale non. Se pa moun pou l ap vide atè non. Men se senplisite l, imilite l, devouman l, sanktifikasyon l, konpòteman l, temwayaj li. K ap di. Ki tip de pastè li ye? E legliz? Apostazi teyolojik. Se kòmsi tout voum vin do. Se kòmsi se swadizan pastè, de fo bèje, yo pa voye je sou pèp la vrèman. Se bous pèp la. Bwè ti dlo. Se bous pèp la. Se anvlòp pèp la. Se pa sante pèp la. Se pa vi sosyal pèp la. Men se sa w ka bay la. Amen wi. Se sa w ka bay la. E legliz pa fonde pou sa. Legliz pa fonde pou manipile moun. Legliz pa fonde pou dechèpiye moun. Lè w nèg se yon lidè, ou ta dwe gen yon bon kè. Ou ta dwe gen yon bon kè pou pa abize moun, pou pa maltrete moun. E gen defwa legliz la, nou pa konprann kiyès ki bon lidè. Nou konprann moun k ap tolere w nan fatra a, se li k bon pastè, se li k pi gwo ènmi w sou latè. Moun ou wè k ap sere w pawòl la. Ke Bondye beni w aswè a. Donk, se kòmsi tout voum se do. Se kòmsi lapostazi teyolojik se yon detounman, se yon rejè d'une partie ou bien de la totalité des enseignements originaux de Christ et des apôtres. Se kòmsi yon bann legliz fòme, yon bann lidè fòme yon legliz, men yo sot nan ansèyman Jezikri a. Yo bay ansèyman pa yo. Yo di sa moun renmen tande. Èske gen moun la? Yo kite w fè sa w vle. Legliz, gen legliz ou mèt fè tout sa w vle. Pa gen prensip, pa gen kòd detik, pa gen lwa, pa gen baryè a ne pa franchir. Ou fè sa w vle pou pa ale. Kesyon an, se yon kesyon m pa vle w ale. Ke Bondye beni w. Kesyon an, se yon kesyon m pa vle w ale. Paske si w ale, plas la ap rete vid. Se la yo pa fè w a. Moun nan konn chita la, plas la vid. Ou konn legliz la, plas la vid. Pa paske w ale, plas la vid. Men lè w nan yon asanble, w ap pwodui tenten nan yon asanble. Menm lè w chita sou chèz la, chèz la vid. Paske pa gen moun pou resevwa ansèyman k ap bay la. Tande byen. E m t ap di yèswa, se lan soti lan ansèyman Labib sa a ki fè fèt Christmas anvayi legliz. Se lan apostazi teyolojik sa a ki fè nou wè Christmas nan legliz. Gen legliz ki ap di sou chè a, gen legliz k ap fè reveyon Nwèl, gen legliz k ap fete Nwèl, k ap fete Christmas. Alòske Nwèl, m te di yèswa, se yon fèt ki te egziste depi avan Jezi te fèt. Donk payen yo kounye a pou yo fè, pou yo komèsyalize fèt la, yo foure Jezi anndan l. E lojikman, si w nèg ap swiv byen, byen, byen listwa, si w ap etidye ansèyman, Jésus ne saurait être né en décembre. Nan epòk fredi sa la, Jezi pa t ap ka survécu. Nan plas sa, pa t gen plas pou Mari akouche. Se nan lari al dòmi ak Jezi. Nan epòk sa, Jezi pa t ap ka survécu ak paran l. Ke Bondye beni. Dè lò, se nan apostazi teyolojik sa a m te di yèswa ki fè fèt Alowin. Mezanmi, m konn pase devan kèk legliz, m wè dekorasyon Alowin. E manti m fè? Gen anndan legliz, kòman bagay la, kòman bagay la, pwòp, pwòp bagay la. Pwòp kenn. Ou wè kòp kenn, anndan legliz. Pumpkin, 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 popcorn, anndan legliz. Yon bagay pou yo selebre Halloween an. Halloween Ayiti se fèt kisa? Gede. Fèt dè mò. Se nan pwoblèm apostazi teyolojik sa a ki fè legliz la, nou fete Sen Valanten, lè Sen Valanten, gen legliz ki fè echanj de kado, gen legliz ki fè fèt pou moun marye, pou bay chokola. Paske moun ki lidè yo pa al lekòl, yo pa konn lapawòl. Jodi a legliz la, se youn nan pi gran mal k ap sibi teyoloji e legliz kounye a, se yon pakèt lidè ki pa al lekòl, ki pa gen ansèyman, ki pa konn lapawòl, ki sèlman ka li Jan 3:16, epi yo panse yo ka preche, yon moun ba yo konsèy preche, yo preche. E depi nan kowona sa, e pa de nouvo pastè k genyen. M ap preche wi. Se nan kesyon, m te di ke nan teyoloji, nan apostazi teyolojik sa, ki fè owoskòp anvayi legliz. Kounye a m ta di entèl, ki owoskòp ou? Li pa pè pou l di m se entèl bagay. Epi chak maten l nan Google, anvan l soti, pou l gade kisa yo di pou owoskòp pa l la. Èske l ap gen bòn semèn? Èske semèn nan ap pase byen? Owoskòp pa ka di m si m ap gen bòn semèn. Se Jezi k konnen kijan semèn nan ap ye. E ak Jezi, semèn nan pa ka pi mal. Kiyès la k ka ede m di sa aswè a la? Ak Jezi, lavi m pa ka pi mal. Menm lè kè m pa kontan jodi a, l ap kontan demen kanmenm. Ak Jezi, lavi m pa ka pi mal. Tande byen. Se nan kesyon teyoloji, apostazi teyolojik sa ki fè nou tonbe nan ame selès. Èske gen yon ame la? Se nan kesyon apostazi sa ki fè gen pastè k ame selès. Kòman yon nèg fè w di w se pastè pou ame selès? Se nan kesyon apostazi sa a ki fè gen tout salte sa a anndan legliz. Nèg ap ranmase ofrann sou dra blan. Èske legliz la avèk mwen la? Se nan kesyon apostazi sa a ki fè 31 desanm anpil legliz a minwi tiye limyè. Èske legliz la avèk mwen la aswè la? Tiye limyè, n ap adore le Seyè avèk flach. Ou pa konn wè sa? 31 desanm tout limyè tiye, epi tout telefòn limen. Jezi se limyè m, lè etenn limyè. Non! Apostazi, gen legliz limyè etenn ki limen balèn. Sa se radòt. Legliz pa nan demagoji, legliz pa nan simagri, legliz rete legliz, legliz kenbe liy dwat. Se nan apostazi sa ki fè adorasyon ap fèt nan fènwa. Tèlman gen vòlò nan mitan n kounye a, m pap adore nan fènwa ak moun pou yo pa vòlè valiz mwen. Adorasyon pa fèt nan fènwa. Adorasyon se nan limyè sa fèt. Je suis la lumière du monde. Se nan night club moun adore nan fènwa. Se nan night club moun adore nan blackout. Lakay Bondye se nan limyè pou adore. Apostazi a fè n ap imite lemonn. N'aimez point le monde. Èske gen moun avèk mwen la aswè la? Apostazi a fè n ap imite lemonn. Tout fatra lemonn fè nou fè l. Limyè yo bèl se vre, men se night club ki envante yo. Limyè yo bèl se vre. Legliz dans le temple de Salomon, ou pa ta ka wè pèmèt ap adore nan fènwa. Dayè, ki dimansyon fènwa? Si fènwa te bon, Kris se yon senbòl limyè, li ta kite m nan fènwa. Si m andeyò, menm lè m andeyò gen blakawout, yo limen kòlmann. Ok, menm peyizan k pa eklere a, li pa adore nan fènwa. Si l pa gen kòlmann, lontan lontan, tout andeyò, tout, m pa konn si gen moun la k sonje kòlmann. Kiyès sa ye? Sonje kòlmann. Tout andeyò gon vye kòlmann. Gon vye, sa yo rele vye kòlmann nan pou konbat blakawout. Sa k pa gen kòlmann, gen lanp tèt gridap pou yo konbat fènwa. Se depi lontan n ap konbat fènwa. Satan se senbòl tenèb. Satan se senbòl blakawout. Pa imite zèv Satan. Pa rale fatra deyò. Rantre anndan legliz. Legliz. Tande byen wi. Legliz lontan pa t konsa. Nou pa kont teknoloji. Men ann sèvi avè l yon fason pwòp. Ki pa bay okenn repwòch a la prédication de la croix. Tande byen. Se lan apostazi sa a, m ap gade w lè pou pastè envite w pè vin preche lakay li. Apostazi a, wi. E sa rele apostazi teyolojik. Alò, ou wè pastè sa a k ap bay pè preche sou chè l, pè a p ap janm ba w chè l pou preche. M pa konn si gen moun la lontan ki te fèvan katolik. Tande m byen. Ki te lan katolik. Ou pa remake tout sèvis se pè a k preche? E Vatikan egzije pè a. Se lan pwotestan gon bann moun ki frekan tout tan k bezwen batay ak pastè pou preche wi. Lan katolik lan se sèl pè a k preche. Lè l malad se Vatikan k pou di kiyès ki dwe preche nan plas li. Se lan pwotestan tout nèg bezwen monte chè, tout nèg bezwen preche. Bwè ti dlo. Se lan apostazi teyolojik sa a ki fè nèg ap met lwil sent sou anvlòp. Se lan apostazi teyolojik sa a ki fè moun ap ba moun bwè lwil sent legliz. Se pou l ba w dyare. Se lan apostazi teyolojik sa a ki fè moun ap vann mouchwa de gerizon anndan legliz. M pa di w, m konnen m al nan yon legliz m al preche, anvan m preche, epi gen yon nèg ki vini a yon konntenè mouchwa. Mesye wè ti mouchwa, ti bagay malerèz lèd. Epi li ekri yon ti fil bwode sou li. E Letènèl kapab. Epi l kanpe, pastè a lòt pi imoral pase l. Pastè a ba l sali asanble a. Epi l kanpe, li di, mezanmi, m gen mouchwa sa yo la, e pa ti mèvèy. Mouchwa sa yo fè mirak. Mete l nan zòrye pitit ou. Ou gentan wè l ale. Zòrye pitit. Koke l nan machin. Mete l anba kabann. Mete l sesi. Nenpòt sa w genyen, rale mouchwa. Apostazi wi. Te legliz. Legliz tout sa k ranplase Jezi nan vi w se yon idòl. Ah m di Bondye mèsi lè pastè a fin fè egzibisyon sa legliz la. Pastè a vin avèk 2 gwo kès mouchwa legliz la. Men pandan pastè ap pale, moun pastè a vin avèk 2 komèsan, 2 biznisman. Pastè a anvayi, mouchwa fin yon ti moman. Epi m di Bondye mèsi m potko preche. Paske legliz, lè m t ap mache preche, Bondye ban m yon gras, m pa t pè, m pa t pè nèg. Si m ap pè, m ap pè lè m bay mikwo a. Men kan mikwo a nan men mwen ranpli ak prezans Bondye, pa gen anyen Bondye di m di m p ap di. Ay, lè yo pase m chè a, m kontan. M preche. M kòmanse an bon timoun. Men depi lè m chita, m konnen, m santi Bondye ap fè yon bagay aswè. Paske m pa ta ka nan yon zòn konsa ki gen pawòl Bondye nan men m pou m kite yon pèp nwaye nan yon semèn revèy, yo deplase m, mwen monte avyon pou m kite yon vakabon vin nwaye yon pèp konsa dan lerè. Alè yo pase m cha, m kòmanse preche, m preche, m kòmanse preche, m kòmanse preche. Epi lè onksyon an sezi m, epi m bwè ti dlo. Epi Malori desann chè a. Misye te chita lan yon ti kwen konsa, m al sou misye dirèkteman. M di, sèvitè, sa w fè a se bagay satanik. Epi l di, m di w pa gen dwa si w se moun Bondye pou vin nan asanble, pou vin ak fatra mouchwa sa yo la, pou vin fè moun yo konnen, met mouchwa nan machin, met mouchwa nan zòrye pitit, met mouchwa nan valiz pitit, sa se wonga. Epi lè m sot kote l, m al kot pastè a, m di pastè ou pi imoral pase l. Ayayay. Se la legliz la, la se pou defann pèp Bondye a. E Bondye bezwen moun pou defann pèp li a. Kiyès la k dakò sa sa la? Bondye bezwen des hommes et des femmes pou defann pèp la, pou defann levanjil la, pou defann pèp la kont malpwòprete sa yo, kont apostazi sa yo. M di pastè w pi imoral. Ou pa gen dwa ouvè legliz ou ba yon nèg vin vann mouchwa idolatri sa yo la. Legliz. Nou ap pale konsa. Bwat mayi, bwat mouchwa te la. Tout moun ki te achte mouchwa yo parèt. Men alò, sèl bagay, mouchwa yo vann 5 dola, 10 dola, no refund. Sanwont lan pran kòb la kanmenm. Men Bondye ranje atmosfè a. Ann nou aklame Seyè a, legliz la. Tande, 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 legliz, tande, ok. Dezyèm kote, dezyèm kote apostazi a pral manifeste, se yon sòt dapostazi moral. Gon apostazi teyolojik, kote ke tout voum se nan legliz yo, men gon apostazi moral. Paske gon fo levanjil k ap preche ki baze sur les désirs humains, les ambitions et les intérêts personnels. Bagay sa yo vin trè popilè. Ou apostazi moral, apostazi moral la, li pral make par la rupture totale de la relation personnelle avec Christ qui conduit au salut. Ke apostazi moral la, li separe nou ak Jezi. Li separe nou, nou san relasyon ak Bondye. E se sa k pase jodi a, nan apostazi sa a, chaje moun legliz, men yo youn pa gen relasyon ak Bondye. Ke Bondye beni w. M pral preche la, wi. Se kounye a m kòmanse preche a. Ke se yon bann moun ki legliz, men nou san relasyon. Ki sa k fè nou san relasyon? Nou vid. Nou vid, nou pa konekte nan branch bwa. Je suis le cep. Vous êtes, ki sa ye? Les sarments. Si vous demeurez attachés en moi, vous porterez beaucoup de fruits. Ki sa k fè nou pa gen relasyon ak Bondye? Paske nou pa konekte ak Bondye. Se ak lemonn nou konekte. Se ak bal nou konekte. Se ak Facebook nou konekte. Se ak vagabon nou konekte. Se avèk lamòd, le plaisir, lanbyans, lajan. Tande byen. Nou gon legliz jodi a. Oh, alelouya. Yon legliz ki san relasyon avèk Bondye. E tande frè m ak sè m, jodi a, plizyè legliz ki egziste sou latè, yo dispoze pou y aksepte tout bagay par amour de l'argent, pour le succès et pour l'honneur. Gen nèg ki pastè jodi a. M ba yo defi preche levanjil serye. Paske yo gen yon relasyon ak yon moun ki envesti nan yo, ki di yo pa rive la. Èske legliz la konprann mwen? Pa rantre nan domèn sa. Amen. Pa franchi baryè sa. M ap ba w siksè. M ap ba w renome. Legliz, méfiez-vous de ces grands bishops là. Alelouya. Pa mache dèyè sèzòm la. Y ap travay pou pwòp ruin yo. Sèzòm la, se kòkòt ak Leta. E nan tout listwa de legliz, legliz pa ta dwe gen relasyon ak Leta. Legliz ak Leta pa ka kole ansanm. Legliz ak Leta pa ka mache ansanm. Jodi a, tout renmen Leta renmen w an. Lè Leta pou kowona, ki kote yo fèmen an premye? Legliz. E yo di nou konn sa, New York, Etazini ranje kò w. Jan w wè Kanada kòmanse atake a, legliz ranje kò w. Yo pral manyen w. Amen. Gon tès ou pral pase. Ke Bondye beni w. E depi avan Jezi vini, tès la kòmanse pase. Pou yo wè kiyès ki sensè. Èske legliz la la? E nan tan sa, pou moun kanpe, fò gen konviksyon. Èske gen moun la k konprann? Èske m mèt la? Pou sèvi Bondye dwat nan tan sa, fò gen konviksyon, fò gen karaktè, fò gen detèminasyon, fò gen objektif, fò konn sa w bezwen, fò konn kote w prale, fòk se pa latè k enterese w ankò, fò se maladi syèl ou genyen, fò se foli syèl pou genyen. E jodi a, alelouya, glwa, syèl la ap chache moun ki gen foli syèl. Ki Bondye beni. Bondye ap chache moun ki gen maladi syèl. Depi w leve se pou di syèl. M pral dòmi syèl. M ap manje syèl. M ap benyen syèl. Maladi syèl. Ou pale twòp de kay. Ou pale twòp de lajan. Maladi syèl la, se li pou genyen. Gen legliz, tande, gen legliz jodi a k aksepte. Bon, gen legliz m ba yo defi preche sou omoseksyèl. Wi. Yo tou fèmen w. Paske ou resevwa kòb pou sa. Oh, alelouya, glwa. Ou resevwa lajan pou sa. E jodi a legliz, m ta renmen w gade pou w wè. Tout gwo mega church yo, majorite ladan yo, ouvè yo, tande pastè a. Pandan 2, 3 semèn, swiv li pou w wè liy levanjil. Pou wè si l janm manyen peche. Paske gon bann nèg. Legliz tande, m vle w konprann bagay la. Latè pyeje. Le monde est sous la puissance du malin. Tande sa m pral di la byen. M vle w konprann sa. Pa gen anyen ki granted sou latè. Pa gen anyen ki pou granmesi. Menm jan yo di a, lè w wè yon nèg star nan foutbòl, pa konprann se konsa l rete l star nan foutbòl si l pa gen yon kontra ak dyab. Èske legliz la avèk mwen la? Pa konprann se konsa w ap gad de gran jwè nan koup dEwòp, w ap gad de gran jwè nan koup dItali ki ap pran balon dò. Se pa konsa w pran balon dò. Gen kondisyon anvan dyab leve w, li ba w kondisyon. Pa konprann se konsa yon moun fè w chante, chante a pran lari, moun renmen l, chante a pase nan laboratwa dyab, moun nan chita ak dyab, li fè alyans ak dyab, li vann san l ka dyab pou dyab ba l onè. Tande m byen, tande m byen. Kounye a, ou panse l senp? Ou bèye depi Neyima parèt, grate bò tèt la. Neyima. Lè l kite ti madigra sa a nan tèt la. Tande byen. Ou menm ki gen foli star, w ap imite fatra. Ou pa konn ki pwen Neyima gen ak baka pou koup sa l pran. Le diable ne fait rien pour rien. Se lè l grate konsa, lè w gad Neyima gade yon kòk. La crête du coq. Bagay wouj sou tèt kòk la ki pandye a. Ebyen fòm koup sa a, se kòmsi l ap imite yon kòk. M pa kòk, m pa bèt. Se moun mwen ye. Si m bezwen imite yon tèt, se pa tèt bèt pou m imite. E lan menm radòt apostazi sa a, se pa de atis mwen k ap chante tèt grate. Se pa de atis mwen k ap adore sou chè. Mwen menm an verite, gen bagay se ka moun pou mwen la. Si w nèg bezwen fè ministè adoratè, se pou konfòme w. Se pou chemiz ou konfòme w. Se pou pantalon w konfòme w. Se pou tèt ou konfòme w. N'aimez point le monde, ni les choses qui sont, afè tèt raje, tèt pikan, tèt lalwa, tèt tchake, tèt fatra, tèt radotaj. Se pou kwafe w nòmalman. Se, gade, m ap ba w sa wi, ou menm jèn gason tèt grate bò kote a, gen de djòb ou ale ak tèt la, yo pa pran w. Èske legliz la avèk mwen la a? Gen de djòb ou ale, malgre e pa djòb pwotestan wi, yo pa pran w, paske fòm tèt sa a pa nòmal. Oh, alelouya, glwa. Alò, ou panse nèg k ap pran balon dò yo, se konsa. Ou panse lò nèg fè w pafen, li ekri non l, moun an rayi pafen an, se konsa. Ou panse nèg ki gen sneakers, m p ap fè reklam pou li, tout timoun fou dèyè sneakers sa. Ou panse se konsa. Ki sa k nan sneakers la? Chak mwa gen youn ki soti, menm bagay. Tout moun fou dèyè l. Ou panse l senp? Ou panse defen Michael Jackson nan, lè l kanpe l ap chante, moun ap pran kriz? Ou panse l senp? Ou panse lè Beyoncé kanpe l ap chante, li tranble sal la? Ou panse l senp? Dayè Beyoncé menm kanpe l di, mwen timid, lè m ap danse sou sèn, se pa mwen k la, se dyab mwen sèvi ak rele Sacha, se li k la. Donk yon moun legliz renmen Beyoncé, ou panse l senp? Atis yo pa senp, aktè yo pa senp, alelouya. Hollywood pa senp, foutbolè yo pa senp, basketè yo pa senp, menm anndan legliz gen pastè k pa senp tou. Nan fen tan. Di avè m nou nan fen tan. Nou nan fen tan. Tande byen wi. Menm jan w wè atis la, star la, bezwen onè, siksè. Men jodi a gen yon bann pastè. Lè w ap gad nèg sa yo, se kòmsi yo atenn lapoje sou latè. Yo san imilite. Yo awogan, yo frekan, yo sekwa. Yo sekwa. Epi te legliz sa biza, se de pastè a distans. Gen pastè gen m ba w defi ba l lamen. Ou wè mwen chak, ou menm, ou wè m san randevou. M ap pase la. Pastè, pastè, m bezwen w wi. Sa w genyen, sa w genyen. San randevou ou wè m, san telefòn ou wè m. Men legliz m ba w dwa, gen pastè, menm aprè sèvis ou pa ka ba l lapè. Bon, si w pastè m pa ka ba w lapè. Men si m gon sikonstans lan fanmi m, kiyès ki pral ede m? Kiyès la? Bèje a dwe chita nan mitan pèp la. Pa dwe gen twòp eka ant bèje a e mouton an. Ah, bon bann pastè, se vedèt, se atis, nèg k ap bay otograf. Bwè ti dlo. Depi se zòm la, yo prè pou y aksepte lajan nan men gouvènman pou gen bagay pou yo pa di. Legliz, gen legliz ou pral preche, gwo legliz, anvan w al preche, yo voye yon kontra ba ou. Ou di nan mesaj la, men sijè nou bon preche. Epi yo di w anndan sijè a, tande legliz. Pa pale de abòchon. Pa pale de omoseksyalite. Pa pale de pònografi. Ok, epi lè yo fini kounye a, yo di w si w aksepte siyen, mete dat. Voye l bak. Ou sa ke lè yo fè w siyen, ou mete bak la, se pou si w ta rive. Bouch ou chape. Ou al pale sa w pa t dwe pale, yo gen mwayen pou yo tradui w lajistis. Paske w te siyen pou pa t rantre nan pwen sa. E legliz m ba w defi, legliz 20 000 moun Etazini yo, 10 000 moun, 15 000 moun, yo pa preche sanktifikasyon. E sa k fè sèzòm la, yo atenn apoje. Anpil gen jet prive, anpil gen pwojè jet prive, anpil gen gwo kòtèj, anpil nèg sa yo bagay ekstraòdinè. E legliz, nèg sa yo tèlman alèz sou latè tou, yo pa janm pèmèt yo pou yo ta preche le retour de Jésus, paske yo twò alèz sou latè. Donk, lapostazi moral mete yon ripti lan relasyon pèsonèl nou ak Bondye. Jodi a legliz. Gen moun jodi a ki pale de Bondye lè w vin legliz. Anpil moun pale de Jezikri lè w vin nan sèvis. Gen moun legliz lakay yo pa gen vi de sentete. Men legliz la kite plas ou ye. Ki lè w gen, tande, ki lè w gen relasyon pèsonèl ak Jezi? Sa m rele relasyon, sa m rele relasyon pèsonèl? Yon relasyon moun ak moun. E kòmsi pa egzanp, frè sa a, m tande pale de frè a. Men l pa zanmi m non. Men gen de fwa nou wè nou salye. Men, mouchwa sa a, se zanmi m. Tout tan nou ansanm, nou gen yon relasyon pèsòn a pèsòn. Li konnen m, mwen konnen l. Se pa menm voye ba li. Se pa sa. Se pa sèl salitasyon. Si yo mande m pale m de li, m ka pale moun de li. Paske m konnen l. E li menm tou, li ka pale moun de mwen. Paske m konnen l. Oh, alelouya. Paske tande legliz, m ap gade ke Jòb te gen yon relasyon pèsonèl a Bondye. Relasyon tèlman pèsonèl, Bondye kanpe devan Satan pou l ap pale Satan de Jòb, paske Bondye konn Jòb. Men nou, mwen avè w li a, apostazi sa tèlman fò, li retire n sou Bondye. Nou plis fè zen Nou plis sou tripotaj. Nou plis sou divize moun. Nou plis sou pale moun mal. M ap chache yon amèn nan zòn nan la aswè la. Kisa m rele relasyon pèsonèl? Se lè m gon zanmi, m pa ka viv san li. Oh, alelouya. Se lè m ap chante, sans Jésus, je ne peux vivre. Je n'ose faire un seul pas. Se li menm sèl. Èske gen moun ak mwen la? Mwen ta vle swiv. M ap swiv li jouk sa kaba. Ay, ay, ay. Lè fènwa vin pou fè m tranble. A kisa? Avèk Kris, kisa? Mwen brav fas. Lè vwa Satan. Kisa w fè? Mwen, e sa yo rele relasyon pèsonèl. Se lè m ka chante, sans Jésus mon ciel est voilé. Sans lui tout pour moi. Se sa yo rele relasyon pèsonèl. Lè Jezi konnen m konn Jezi. Relasyon pèsonèl. Sa vle di ke mwen p ap soti san m pa pale avè l. Relasyon pèsonèl, mwen p ap leve lè atè san m pa kominike avè l. Relasyon pèsonèl, alelouya. Tout moun konn ap dòmi a minui, zye m klè. Anmwey! M ap chache l, l ap pale avè m, m ap pale avè l. Relasyon pèsonèl, se pa legliz ki fè m adore depi lakay mwen. Adorasyon la, anndan kè m, adorasyon la. Relasyon pèsonèl, m nan travay la, m ap chante nan kè m. Alelouya! Relasyon pèsonèl, mwen nan mache a, m ap chante, mwen nan lekòl la, kè m an konsekrasyon. Relasyon pèsonèl. Ede m aklame Seyè a. Ede m aklame Seyè a. Ede m aklame Seyè a. Jodi a legliz, lavi a retire relasyon pèsonèl nou ak Jezi. Nou plis sou travay, nou plis sou fè lajan, nou plis sou mètdam, nou plis sou fanm, nou plis sou gason, nou plis sou dèyè vòlò, nou plis ap veye afè moun, veye rad moun mete. Apostazi retire relasyon pèsonèl. Apostazi a lage m nan Facebook. Depi m leve, m poko menm priye. Gen moun depi l leve, li poko menm lave bouch li. Li poko menm priye. Epi l nan telefòn. Facebook. Gade entèl. Oh, gade yon ti pitit. Gade yon ti chen. Èske legliz la avèk mwen la? Èske m ap pale ak yon moun la? Èske m ap pale ak yon moun la aswè a la? Apostazi moral la wi. Li retire m. Legliz, legliz, ann nou onèt. M fini la, m fini la. Si w onèt vrèman, èske w pa wè w pase plis tan ak lemonn ke Bondye? Si w onèt. Konbyen fwa w priye nan yon jounen? An avan. Konbyen fwa ou manyen Bib pandan yon jou, pandan yon semèn? Ann ale, ann ale, ann ale. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Konbyen fwa ou manyen Bib nan semèn nan? Ou èske, alòske ou manyen telefòn nan plis tan. Telefòn nan se nan pòch ou li ye. Telefòn nan ou benyen avè l. Telefòn nan ou manje avè l. Telefòn nan ou, li anba bra w, li nan soutyen w. Poutan kounye a, gen moun menm Bib li pa gen. Bib la anndan telefòn. Yon telefòn nan kraze, ou an pàn Bib. Ke Bondye beni w aswè a. Apostazi moral la retire tout relasyon. Jodi a pa gen relasyon ankò ak Bondye. Jodi a legliz se sa k fè nan legliz mwen tèlman pa gen relasyon ak Bondye. Pou moun legliz sa gen la jodi a, nan dènye semèn sa, si te gen swaf Bondye, ta dwe gen moun nan lari a wi. E paske pa gen swaf Bondye ankò, nou vin abitye ak revèy yo, nou abitye a sèvis yo. Sèvis yo gen twòp woutin ladan yo, paske Lespri Bondye manke travay. Legliz, gen kote w ale, gen kote w ale li bon wi. Gen legliz w ale, gen revèy w ale. Depi w rive, depi w rive y ap chante wi. Ou pa konn sa? Ou pa gen de revèy w ale, depi yo kòmanse ap chante. Jiskaske mesaj. Pa gon priyè. E legliz, revèy ta dwe reveye nou wi. Revèy se pa chante non. Revèy se priyè. Revèy se mesaj pou nanm. Apostazi moral, m fin avè w. Li retire nou ka Bondye. plizyè moun, plizyè pastè, tout ta renmen gen siksè. Tout pastè ta renmen gen siksè. Ki siksè w konnen? Gwo legliz, mega church. E m vle di aswè a piblikman, gwo legliz pa siksè. Piga w panse si Salvation gen 3, 4, 5 mil moun pou di Malory fè siksè. Se pa sa k siksè m. Siksè m se nan 5 mil manm mwen genyen an konbyen k sove. An nou aklame le Seyè. Siksè m. Alelouya glwa. E m bwè ti dlo bouch sa m fin avè w. M ale, m ale. Bondye beni w. Bondye m ale, m ale. Siksè m se pa 5000 manm. Siksè m se konbyen moun mesaj mwen transfòme. Èske gen moun la k konprann? Siksè m se pa pou m gen pi gwo pwestim, pi gwo chant dèyè mikwo a. Siksè m èske tout sove? E pa sa? Siksè m se pa gen pi bon mizisyen sou latè nan New York. Se pa sa k siksè a. Men èske pa gen vakabon nan mitan yo? Se siksè a sa m bezwen an. Siksè m se pa gwo legliz. Siksè m se moun ki devan m yo, yo pratike sa m ap bay la. Siksè m, alelouya, glwa, se lè Bondye fin transfòme m epi mwen deveni yon ajan de transfòmasyon pou m transfòme moun. Si m pa ka transfòme w, m echwe. Èske gen moun lakay mwen la? Si m pa ka transfòme w, m echwe. Si legliz la gen 3000 moun, se 20 k sove, m echwe. M echwe. Siksè m se lè w mache dwat. Siksè m pa lè m ret nan menchonn. Pa bagay terès. Siksè m pa lè m ap woule bèl machin. Pa siksè m. Nenpòt moun ka woule bèl machin. Depi w gen bon income, ou gen bon kredi. E kounye a, menm lè w pa gen bon income, bon kredi, yon zanmi ki vle pran risk pral siyen pou ou. Yon zanmi tèt pa dwat ki pa bezwen kredi l ap siyen pou ou. Nenpòt moun ka ret nan yon bèl kay. Ou konn pa gen bon income wi. Yon moun yo mande w cosigner. Li siyen pou ou. Men epi aprè 1 an ou mèt ranje kò w. Ou pèdi kay la. Men pou m montre w ke legliz se legliz, se legliz. Legliz, sou echèl espirityèl, pa evalye siksè nan metye w. Pa evalye siksè nan kay. Pa evalye siksè nan kantite moun ou gen legliz. Pa evalye siksè w nan ekselans ou. Evalye siksè w nan relasyon w ak Bondye. Evalye siksè w, alelouya, nan kalite vi w ap mennen ak Bondye. Evalye siksè w, èske dyab pè w? Èske dyab respekte w? Èske lè w pale ak baka l tande w? Èske gen moun la? Evalye siksè w. Èske w di lè m di dife desann? Èske dife desann? Evalye siksè w. Èske lè men m leve anlè, viktwa desann? Evalye siksè m. Èske menm nan kriye a, Bondye ban m yon chante? Ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye fè w gras aswè a. Mache nan siksè w aswè a. Rantre nan siksè w aswè a. Rantre nan plan Bondye aswè a. Chape poul ou. Sauvez-vous, alléluia, de cette génération perverse. Salvation. Evalye lavi w jèn fi. Evalye lavi w jèn gason. Jan w ye a pa bon. Jan w ye a pa dwat. Gon efò se pou fè. Ranmase pye w. Ranmase pye w. E nan syèl nou prale. Jodi a, gon levanjil postmodèn k ap preche. Tout est possible. Tout est permis. Rien n'est défendu. Frè m, sè m, tande byen. Gen legliz ou ale jodi a sou latè, tèlman apostazi anvayi legliz la. Pa gen okenn prensip moral, ni moral, m pa menm nan espirityèl non, pa gen okenn prensip moral. Legliz, gen legliz ou chita ladan l, w ap fè yon ane, pa gen yon mesaj pou nanm k ap preche. Tande m byen, tout est permis. Se sa k fè yo di a, ouvè zye w nan dènye tan sa a. Bon, m prale yon bagay, m prale yon bagay la k pral pi terib toujou. Tan m al nan yon legliz fatra, m prefere chita lakay mwen nan Facebook. Tande, tande byen. Gen legliz, gen legliz ou ale. Moun nan plase, yo pa di l anyen. Madanm ni pot plent pou li, yo pa di anyen. Mari l pot plent pou li, yo pa di anyen. Ti jèn nan nan fè sèks, yo pa di l anyen. Moun nan divòse, l remarye 50 fwa, yo pa di l anyen. Moun nan ap gad pònografik, yo pa di l anyen. Moun nan nan madanm moun, yo pa di l anyen. Moun nan marye, l gen pitit deyò, yo pa di l anyen. Praise team nan ap chante, fo cheve l ba l anba pye l, yo pa di l anyen. Pantalon l sou li, yo pa di l anyen. Tete l deyò sou chè a, yo pa di l anyen. Fo zong li, men sou konn zong malfini sou chè a, men mikwo l pa kenbe, yo pa di l anyen. Bouch li ble, anba ble, anwo a wouj, sou kote l a nwa, sou konn gede, yo pa di l anyen. Kwis li deyò, yo pa di l anyen. Lè gen maryaj, y al nan resepsyon. Lè gen bal, pastè nan bal, madan pastè nan bal, ras pastè nan bal. Gen legliz tout bagay pèmèt. Moun nan vòlè, yo pa di l anyen. Moun nan prete kòb, li pa remèt, yo pa di l anyen. Moun nan achte, li pa peye, tout bagay pèmi. Gen legliz, gen legliz sèlman. Oh. Se aswè a m santi m preche, m sa, hein? Aswè a m santi m preche, wi. Legliz, gen legliz sèlman sou latè. Men sa yo fè. Vin legliz la. Gade, nou konn resèt la. Praise team nan, mete w prè. Repetisyon, mizisyen yo jwe, dirijan chante, ba moun yo adorasyon, ba yo louwanj. Lè pastè a monte, l ankouraje yo, li vide moun atè, psh, touch. E dimanch lan, mwen m te gen onksyon, m soufle sou misye, pff, mwen misye tonbe. Ok, se sa yo fè pou atire yo. Mete moun kanpe dèyè w, pou pa kraze do w atè. Se sa yo fè, fè vye mirak. Se sa yo fè. Pastè a atire w, pastè a karese w, li ba w mesaj sikre. Epi lè w fini al lakay ou. Men legliz, kijan pou moun fè sove nan yon legliz parèy? Kot levanjil lakwa a? Kot levanjil Matye 16, 24? Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Kot levanjil sa a? Ke Bondye fè w gras. Menm si se w sèl moun ki sove, se mwen menm. M ap fini ak pawòl sa. Kiyès la k ka ede m di sa? Menm si se w sèl moun k ap sove, kiyès la k ka ede m di sa avèk karaktè? Menm si se w sèl moun k ap sove, se kiyès? Kiyès la k ka di sa? Pa kite moun nan di l pi fò pase w. Menm si se w sèl moun k ap sove sou latè, se kiyès?